wi. Lè granmoun nan fin hug mwen, ou kwè m t ap ba w blag lè m te di w granmoun nan mennen m al manje nan restoran, kounya li ban mwen 300 dola nan kòb li te ban mwen an, kounya m peye 300 dola. Ou kwè? Ou kwè granmoun nan di granmoun nan. Ah, epi pot kòb la pou mwen. Malgre m ba l pawòl, m p ap ba w manti non. Pa di m ou gentan soupe pou granmoun nan. Non. Kòman sa soupe a? Granmoun nan fè sa l kenbe m pitit. Tande non, granmoun nan fè sa l kenbe m. Li mande m yon hug, epi m hug granmoun nan. Gade granmoun nan kenbe m, li peze m, li peze m. M di, on sa w peze m konsa? Ki jan peze w lan? Mande m non. E kwè granmoun nan soti pou l vini. Vini ki bò? Mande m pitit. Nan travay lan la? Ki tan travay sa? Non, ou di m vini. Ki jan vini an? M pa janm sezi kwa, granmoun sa genlè pa menm. Ebyen, ale, l t ap ale, pa vini, l t ap vini. M gen enpresyon granmoun sa pa menm ta pa yon minit. Paske si granmoun sa, lè w di souke a, genlè granmoun sa se yon moun ou gen pou souke wi. Lòt semèn nan se manbo Eva wi, m ap rele w pa tchatcha nan men w fò w souke pitit. Granmoun nan fè, granmoun nan fè, peze m, peze m, peze m. Epi, apre sa m pran pòz m pa wè l wi, m wè l ap bay devan, m fè kòmsi m pa konprann sa l ap fè a. Tchatcha nan men w fò w souke sè m. Antouka, nan moman lan m p ap ba w manti, l ap byen sipòte m. Ase byen. Antoulèka. M ap met may sou li e m gen plan pou li. Antoulèka. L ap met may, m ap ba l may. Depi m di w antoulèka. Ou konn sa k fè m di w antoulèka? Kisa? Non, l ap met may, men si gon moun pa onèt avè l nan moman, paske m di l bèl. Non, e pa sa m di w antoulèka non. Si w ap manje, fò m manje tou. Si w te gen entansyon mande l 10, mande l 15, 10 pou ou, 5 pou mwen. Non, monchè, m pa pral fè avè l. M poko pral fè. Sou egzanp mwen ba ou wi kòmè. Ti piti m pral avè l. M pa pral gwo ba l gwo bil kounya, si m ba l gwo bil. Bon, sèl bagay senp, pandan w ap manje a, menm lè w ban m ladann, m p ap ka ede w souke non. Paske mwen m pa konn souke djak, m pa ousi, m pa ousi kanzo, m pa manbo soupwen, se ou k manbo k ap soupwe, so m p ap ka ede w soupwe. M pa panse souke a granmoun la. Si m ta rive nan yon moman pou m ta souke, m p ap ba w manti, si m wè sa m ap defann nan vre. Granmoun nan menm te di m lè l te fèk pase, bon m ka chanje machin pou ou. Bon m poze w yon kesyon. Paske se gran timoun ou ye. Granmoun sa yo konn malfektè wi. Ki mele m nan koze malfektè l la. M foure men nan pòch li. Ah pitit mwen, si w manje lajan chango, fò w peye chango. Non cheri, e pa vre, e pa vre. Bagay la pa fèt konsa. Kijan l pa fèt la? Kouman e pa gran timoun m ye tou? E pa pa w li ye? Non, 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 tande, tande, tande. M pa foure men nan pòch granmoun nan. Nan ki pwovens li soti Ayiti? M pa konnen, m pa konnen. Pot yon sèl bagay, se yon bo gason. Men pi gason Ou wè lè l te jèn gason. Bo gason, bèl koulè, cheve siwo, byen nice. M p ap ba w manti ti granmoun nan. Kòm mwen m pa fè foli pou granmoun. Yon bon ti bagay li ye, m p ap ba w manti. Epi.